gras Bondye avèk ou. Pè e gras Bondye avèk ou. Mèsi, nou di Seyè a mèsi ki pèmèt ke nou la jodi a ankò, yon lòt jou ankò. Nou di Seyè a mèsi a chak fwa ke nou gen chans pou nou kapab reyini ansanm, nou di Seyè a mèsi paske se pa yon bagay ki fèt fasil, ni ki koute nou lajan, ni nou peye pou sa. Men le Seyè fè nou gras, li pèmèt ke nou kapab reyini ansanm. Mèsi, ou kapab chita. Jodi a, n ap pale de la famille, kòm pastè Pierre deja pale de sa deja. Fanmi, yon gwo mo, fanmi. E la Bib pale de la famille. N ap jwenn yon sèl vèsè ke nou va jwenn nan Efezyen chapitre 4, chapitre 5, n ap li sèlman le vèsè 5, le vèsè 25. Ephésiens chapitre 5, verset 25. Maris, aimez chacun votre femme, comme le Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. Kris renmen legliz e li livre l pou li. Gen yon mo ke Satan pa renmen ditou. Satan pa renmen mo sa a, li gen pwoblèm ansanm avèk li. C'est le mot mariage. M pa konn si ou fè eksperyans ke chak moun fè eksperyans pa yo wi. Men mwen menm nan eksperyans pa m, mwen wè ke le mot mariage se mo se pa yon mo ke ènmi a renmen. Rezon k fè m di sa, mwen wè anpil fwa nan anpil okazyon, Gen moun ki fè long time, anpil tan ap viv, yo de ap viv, yo gen timoun, y ap viv ansanm, men yo pa janm marye. Yo pa janm marye. E le jou ke moun sa yo deside pou marye, batay la kòmanse, paske ènmi an antre nan batay la. Donk, kisa ke ènmi an vle? Li vle pou yo kapab rete viv nan konkibinaj la, nan fason ke y ap viv la, san ke yo pa marye. E ki kontrè a sa ke Bondye vle, Bondye vle pou pitit yo kapab marye, paske se maryaj ke Bondye mete. Le mariage gen yon pivo, yon pivo se sou sa ke maryaj la li menm l ap kontourne, l ap vire. Kisa k pivo maryaj la? Se amou. Pa kapab gen maryaj san pa gen amou. E amou se pa amou enterè, paske entèl li bo ti gason, li bo ti gason, li gran tay, li bo ti gason, li byen pòtan, li vigoure, m renmen entèl. Si se konsa, li p ap mache. Paske entèl ke w wè jodi a, li p ap rete konsa pou tout lavi l. L ap chanje, laj ap vini, e lè laj vini, ou p ap bezwen ankò. E se pa sa ke maryaj la di. Maryaj la di se pou w kapab viv ansanm avèk entèl jiskaske lanmò kapab separe nou. Se konsa ke l ye. Sa vle di ke Yn fwa ke w aksepte moun nan, ou di w ap marye avèk li, fòk ou aksepte l pou w kapab fè tout vi w ansanm avèk li. Natirèlman, se pa yon bagay ki fasil, paske moun nou chak gen mœurs pa nou, nou chak genyen defo pa nou, nou pa t leve, bon, menm si nou te soti nan menm zantray, nou chak nou gen defo pa nou. Gen gason lè w wè l kòmanse ponpe, li ponpe tankou se bourik. Gen fi lè w wè li kòmanse ponpe, li ponpe tankou se milèt. Donk, fò yonn kapab sipòte lòt nan moman sa a. E dites-vous bien ceci, ke nou byen renmen, gen moman nan lavi a k ap vini, ap gen tèt chaje. E fòk nou kapab prepare pou nou aksepte moman difikilte sa yo a. Bib la di, gason an se pou renmen madanm ou, madanm ou se pou renmen mari a. Men sa pa vle di p ap gen pwoblèm, men lòske pwoblèm yo vini, fòk nou gen kouraj pou nou kapab sipòte yo. Li pa fasil pou de moun ki soti nan de peyi diferan, an nou di de kote diferan, pran le ka d'Ayiti ki yon ti peyi. Men sepandan, on moun ki soti Okap avèk on moun ki soti Jeremi, pa egzanp, moun sa yo, li pa fasil pou nou kapab jwenn ansanm, paske pou nou kapab viv, pou nou kapab fè vi nou, se pa bagay ki fasil. Dayè, youn renmen Lam Veritab, lòt la li menm se tchaka mayi ke l renmen. Se ka pa m ansanm avèk Julienne. Julienne pa manje tchaka, e mwen m renmen tchaka. Julienne renmen manje Lam Veritab. M pa manje Lam Veritab. Donk, lè l ap manje Lam Veritab, li fin pile jan l fè l la, epi l ap oblije fè kòmsi l pa wè, paske m pa manje Lam Veritab. Paske kote m sòti a, m pa konnen pou kounye a, men kòm Ayiti vin chanje, kote m sòti a nan tan lontan, te gen Lam Veritab, men moun pa t konn manje bagay konsa. Alepòk, se te bagay ki pli meprizab, lè yon moun ta vin lakay ou, li wè w ap bouyi yon lam veritab, li pral mete sa nan news pa l, ou konnen afè entèl pa bon. Ou konnen yo vin kay entèl se lam veritab mwen l ap bouyi. Sa vle di se yon moun ki te nan dènye degre, afè l pa bon ditou. E tandike gen lòt kote, lam veritab se yon bon manje. Mwen menm, lè m te nan lise a Pòtoprens, e ou konnen nan lise a, e sitiyasyon pa bon. Donk, m konn achte ti lam veritab fri pou m manje, paske afè pa bon. Men moun lakay mwen pa t konn bouyi lam veritab. Men sepandan, mwen sipòte l avèk lam veritab li, e mwen menm tou, gen defwa tou, li fè ti tchaka l pou mwen lè l nan sann. Ou konprann? Nou pe pa, paske se konsa pou bagay la ye. Pou yon maryaj kapab siviv, fò youn kapab sipòte lòt. Pa atann ke m atann ke madanm nan ap vin menm jan m ye a, ke madanm m ap vin menm jan ke madanm nan ye a, paske Bondye fè chak moun yon fason diferan. Men malgre ke nou gen yon diferans de vi, de koutim ou dot, men Bondye mete nou ansanm pou nou kapab viv. Pou nou kapab viv. Nou aple pou nou kapab viv, pou nou rete ansanm, pou nou kapab viv, paske Bondye vle pou nou kapab viv. Sa k mete anpil divizyon nan maryaj, se paske youn pa kapab konprann lòt. Fòk ou eseye pou kapab konprann moun nan. Gon moun ki gon bon mari, on bon mari, li pa konprann li. Gon moun ki gon bon madanm, li pa konprann li. Kounye a, lè l pèdi l, se lè sa l di, O, si entèl te la, si entèl te la. Ebyen, l ale nèt, ou pap jwenn li ankò. Li deja two ta, two ta, ou pap jwenn li ankò. Kite nou ouvri yon ti parantèz. Genyen yon koup, yo gen twa pitit, yo pa t jèn, t jèn, jèn, yo pa t jèn konsa. Lè fini, yo soti New York, yo move Florida. Y ap viv ansanm. Men madanm nan vini dezagreyab. Mesye a pa kapab viv ansanm avèk madanm nan. Mesye a deside pou l kapab retounen New York. Li di, bon, se New York m pase tout vi m. Piske madanm nan, m pa ka viv avèk madanm nan, m ap retounen New York. Mesye a pran desizyon, li retounen New York. Lè l retounen New York, li rankontre ansanm avèk yon fi y ap viv, men yo pa marye. Men fi a viv avèk mesye a, mesye a viv avèk fi a, malgre ke yo pa marye. E yon jou, fi New York la rele madanm ki isit la. Li di entèl, mèsi wi. Li di, poukisa w di mèsi a? Li di konsa, m di w mèsi paske si w pa t kite bon nèg sa a, m pa ta jwenn li. Madanm ki isi a pa t bezwen mesye a, men li jwenn fi New York la, li twò renmen l kounya la. Men yo pa t janm marye. Kounya mesye New York la, li vin fè yon vwayaj isit, kounya lè l vini an se lè madanm nan twò renmen l. Li di, non, m pa p retounen ansanm avè w ankò. Li retounen New York, li marye avèk fi New York la. Sa vle di ke sa w gen nan men w lan, kenbe l. Ah, ou konn mo sa? Sa w gen nan men w lan, kenbe l. Li pa bon. Li pa bon non, li pa bon. Men kenbe l. W ap kite l pou w al chèche yon lòt, sa w pral chèche a, ou pa konn kisa li gen nan anba pye li menm. Sa k vye a pa bon, men se nan men l kenbe li. Ou konprann? Paske. Paske nou fin abitye, e se pou nou yonn kapab eseye konnen lòt pou nou kapab viv ansanm. Gen anpil moun k ap mouri lakay. Semèn pase a, gen yon mesye ki gen lontan isi, ke ansyen anplwaye imigrasyon, li mouri lakay pou kont li. Rezon an se ke li rete lakay pou kont li. Li pa bezwen ni sèvant, li pa bezwen ni madanm, li pa bezwen ni girlfriend, li rete lakay la pou kont li. Epi l mouri nan kay la, se konbyen jou lè yo wè mouch ap fè zi, zi, zi. Se lè sa yo ouvri pòt la, yo wè l deja anndan, li fè vyann pouri. Mwen pa konnen pou kiyès rezon ke on moun pa kapab viv ansanm avèk on lòt. Fò w jwenn yon moun pou w kapab viv ansanm avèk li. Paske, ban m di w yon bagay ki fò, ou pa janm konnen lavi sèl toutotan w pa ladan l. Gon moun, ou konnen ke m travay pou anpil moun, a chak moun ke m travay pou yo, yo di m yon koze. Gen yon madanm ke m travay pou li, kounye a li fou tankou fou chen, li gen yon mari. M di, bon, poukisa w bezwen mari a? Li di, non, lè m sòti, m a di konsa, ouvri frijidè a, pran grenn bannann nan bouyi pou mwen toujou, m ap vini. Men lè se ou menm sèl ki nan kay la, fò se lè w rive, se lè sa pou al degaje w, li gentan twò ta. Ou pa gon moun pou pale, ou pa gon moun pou konvèse avèk li. Lè w ap panse, ou pa konn panse ke w fè a, èske l bon, èske panse a pa bon, paske ou pa gon moun pou kapab mande yon ide. Lòm pa fèt pou kapab viv sèl. Ou pa wè, lè Bondye te fin kreye Adan, li te mete Adan nan jaden an. Jenèz, li di, Bib la di ke lòm pa fèt pou kapab viv sèl. Bondye te voye Èv ba li, paske Bondye te konnen ke lòm pa kapab viv sèl. Ou mèt tande entèl pa bon, jan l pa bon, men gon kote l bon wi. Ou kapab pa wè ke l bon kote w vle l la, men gon kote l bon. Lè w rive lakay la ou menm sèl, se ou menm ki pral fè manje w, ou menm ki pral bouyi, ou menm ki pral chode, se pa yon bèl vi sa ye. Natirèlman, yonn gen pou kapab kite lòt. Si se lavi a ki vin separe nou, sa se yon lòt bagay. Men pandan ke w ap viv ansanm avèk entèl la, eseye renmen l. Eseye renmen l. Si yon bon bagay nan li menm ke w pa ka dijere, e n ap di sa vice versa, youn pa kapab dijere lòt, m ap di Bondye fè m renmen entèl non, paske li gen defo reyèlman, men fò m renmen l paske w te mete nou ansanm pou youn kapab viv ansanm, pou nou kapab viv ansanm, pou youn kapab renmen lòt. E lòt bagay ankò, non sèlman ou menm ansanm avèk mari a, men sepandan pa bliye ke ou gen timoun nan kay la w ap edike, e timoun yo yo menm y ap gade tout sa ke nou menm n ap fè, tout egzanp ke n ap ba yo. E se sa k fè gen timoun trè byen, trè jèn nan lavi a, ki gentan kite kay paran yo, imedyatman ke yo fin gradye high school, gen sa ki pa menm tann li menm, li ale yo chèche yon ti part time job, anpi y al yon ti efficiency. Malerezman efficiency pa fasil kounye a. Y al yon ti efficiency paske yo kite kay paran, yo pa kapab viv ansanm avèk paran yo. Gon laj ki rive, timoun nan prale kanmenm. Men lòske timoun nan ale nan yon laj ki mur, donk li deja konn kisa l ap fè, li deja konn kisa l kapab fè, paske li gen matirite. E la kote ke li ankò, chak fwa li gon pwoblèm, li kapab rele manman mande yon konsèy, li kapab rele papa, li mande yon konsèy, men sa ke l bezwen fè, èske sa l ap fè a li bon? M genyen nèg la, sa ki pli grand la, li pa rele m fasil, men depi w tande li di yon tèt chaje, papi, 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 m gon bagay pou m mande w. Si m kapab, m di pale non, si m pa kapab, m di non, kite m mare lopital. M di, kisa w ap di m nan? Papi, men tèl bagay m panse fè. Ou panse ide sa bon? M di wi, ide sa bon. Oubyen ide sa si m te ou menm, se pa konsa m ta fè l non, m ta fè l yon lòt fason. Paske timoun nan toujou ke konnen ke li gen yon bakòp, li gen yon la kòm yon egzanp pou kapab fè ansanm avèk li. E kisa Bib la di? Bib la di konsa, paran, pinga w meprize timoun yo. Gen moun ki meprize timoun yo. Donk, nou te viv nan yon sistèm. Mwen avè w, nou te viv nan yon sistèm. Nan yon lòt peyi, nan yon lòt sistèm. Peyi ke nou te viv la, sistèm ke nou te viv la, se pa sistèm sa, 21èm syèk sa. Se pa nan peyi sa ke nou te viv, nou te viv nan yon lòt peyi. Donk, edikasyon ke manman nou ak papa nou te ban nou, se pa edikasyon jodi a, edikasyon 21èm syèk. Se pou w konnen ke timoun nan li menm li gran, se pa tout bagay ou kapab fè l, se pa tout bagay ou kapab di l, paske l gran kounye a. Okontrè, mwen menm mwen konsidere sa kòm yon privilèj lòske yon timoun li gran, li gen posiblite pou l lwe kay li, li gen posiblite pou l achte machin li, men li prefere rete kay paran. Men malerezman gen anpil ki rete kay paran, se pou yo pa peye rent, paske yo konnen kote yo ye a yo pap peye rent. Men gen sa, men menm si konsa m prefere l, antan ke sa ki ale pli bonè e yo pa gen konnen matirite nan lavi a. Vandredi a m travay pou yon mesye. Mesye a li menm, li soti Jeremi, li vin isit an 2004, li pa moun ki gen anpil tan pase sa, e 2004 a jodi a. Men mesye a pwogrese nan lavi, li pwogrese. Lè mesye a ap pale m kòman ke l fè pwogrè de 2004 ke l vin isit a jodi a, m sezi. Ou konn poukisa mesye, lè mesye, m ap di kijan mesye a fè pwogrese konsa, kòman mesye a fè mesye a ka mache byen. Mesye a gon madanm, se yon anj sou latè. M pa konn si nou wè anj sou latè, ebyen madanm nan se yon anj sou latè. Li di premyèman madanm nan pa kondwi. Men, se li menm k al depoze madanm nan nan travay, li k al chèche l. Li di ke gen defwa madanm nan ap soti, timoun yo gran, timoun yo, madanm nan ta sot ak timoun yo, li pa vle sot ak timoun yo. Sa k mesye a vle sòti. Sa k mesye a te marye, sa k mesye a vle sòti. Mesye a li menm se edikatè, li pwofesè, li ye nan lekòl, li gen degre nan matematik, travay l ap travay. Madanm nan li di madanm nan, e pa t vle al lekòl pou l aprann pwofesè, li te pwofesè Ayiti, men li pa t vle fè sa, li menm, li gen CNE. M di pa gen anyen ki nan sa, lesansyèl se ke gon peychèk k ap antre lakay la. Li di kòb ki nan akawont lan, kòb la vin sou akawont yo toulède a, tou dwat. Se li menm ki di jere kòb la. Se li menm pou di madanm nan, men sa n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè. E lavi yo mache kòm sur des roulettes. Alelouya. M renmen sa. Lòske yon fanmi pwogrese, m di Senyè, mèsi pou sa. Yo nan legliz tou, by the way. Li te gon apatman de chanm a kouche, gen kat timoun. Kounye a timoun yo vin gran, apatman de chanm a kouche a twò piti pou li. Li vin achte yon kay kat chanm a kouche pou chak timoun gen chanm yo. E se nan moman sa ke yonn nan pitit yo ki gen 25 an, se lè sa li sòti. Men sa se yon kout kouto li ye pou madanm nan, pou mesye a tou, paske yo pa ta renmen pitit yo sòti lakay yo konsa, e se poutèt sa ke li fè kont eksè pou l achte kay la pou timoun nan te gen chanm li. M di monchè pa gen anyen w ka fè pou sa. Paske timoun nan soti, li gon degre nan men l, li kapab jwenn djòb, pa gen anyen w kapab fè pou sa. Men siksè mesye a, kote ke mesye a gen siksè, yo soti Jeremi, li di m soti menm kote avèk madanm mwen, se mwen menm ki dirije kay la. M di madanm nan men sa l ap fè, men sa l ap fè, men sa l ap fè. Li di lè pou madanm nan voye kòb bay fanmi l, mwen pa nwi l. Lè pou m voye kòb ba fanmi m tou, li pa nwi m. Paske konsa ke n ap viv. Se konsa l ta dwe ye wi. Pou youn tande lòt. Malerezman se pa tout fwa ke l konsa, men se konsa l ta dwe ye wi. Pou gen yonn gen yon amou pou lòt, yon amou k ap fleri tout tan, tankou yon flè dizè, yon flè k ap fleri tout tan, paske yonn toujou renmen lòt. Malgre ke moun ap antre nan laj, kò fizik la pa menm jan ankò, men sepandan ou sipoze toujou renmen yonn tande lòt pou nou kapab viv ansanm, e se sa k siksè nan maryaj la. Gen anpil moun ke maryaj yo echwe, se swa madanm nan responsab, swa mesye a responsab. Si se kretyen ke nou ye, n ap viv ansanm, si gon pwoblèm, nou tout pa kapab menm jan. Bib la di se pou pli fò a li menm, li kapab sipòte pli fèb la. Se pou pale avèk mari a, pou pale ansanm avèk madanm nan, kote ki fèb la pou nou wè ke si nou kapab ranpli l pou maryaj la kapab kontinye. Non, m pa ret ak gason, mwen menm se pitit manman mwen ye, nou pa konn jwe ak gason. A men pa gentan konnen. Pa gen pwogrè nan divòs. Pa gen pwogrè nan divizyon, paske gon pwovèb yo di, fouchèt divizyon pa fè ki bagay sa. Donk, Divòs ou pa divòse, yes ou pa divòse. Ou kapab kounye a, ou kapab divòse nan entènèt la, ou kapab peye sèl ti frè kot yo. Men e rès lavi w, kòman ke w ap dirije l? Kòman ke lavi w ap ye? Kòman ke timoun yo, yo menm yo pral ye? Lè w pral divize, ou pral divòse, nou pral vann sa ke yo te genyen, chak moun fè yo anba w, timoun yo fè nan mitan, yonn fè anwo, lòt la fè anba. Pa gen pwogrè nan bagay sa. Byeneme frè m avèk sè m yo, sa ki pwogrè, se lè w viv ansanm avèk mari w, paske nou te marye pou nou kapab viv, se pou nou mete tèt nou ansanm pou kapab viv. Isi a, Egliz di Nazarenyen tèlman aksantye sou afè maryaj, se sa k fè li mete chak senkyèm dimanch pou ke nou kapab vin la, pou nou kapab resevwa yon dòz, yon dòz sou maryaj. Paske gen moun k ap viv a la foli. Lavi, espesyalman lavi Ozetazini, ou pa kapab viv li a la foli. Fòk ou panse, papa m te konn di, fòk ou panse 10 fwa pou koupe yon sèl fwa. Fòk ou panse 10 fwa pou koupe yon sèl fwa. Paske aprè ou fin koupe, ou p ap kapab patche l ankò. Men si w byen reflechi, ou kapab pa tonbe nan sitiyasyon sa a, paske ou te reflechi byen, ou te panse byen avan ke ou te fè sa. Anpil maryaj, divòs, maryaj, divòs, se paske yonn nan moun yo pa panse. Rappelez-vous bien ke ou pa teenager ankò. Fòk ou plase tèt ou pou w kapab viv, pou w konnen kisa ke w dwe fè avèk kisa ke ou pa dwe fè. Lè de kote, m p ap voye ni sou gason, ni sou de fi, se lè de kote, se pou nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab viv. Si nou vle genyen pwogrè, pwogrè ekonomik, pwogrè entelektyèl, pwogrè ekonomik, kèlkeswa pwogrè ke genyen, se pou nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab viv. Gen yon granmoun ki fè yon egzanp, ki bay yon egzanp, li di ke ou pa wè lè yon pipi li fouye yon ti twou, men si yon pipi isit li pou lòt bò, li p ap janm ka fè twou. Yo di sa, pyè ki wouy nan mas pa mous. Si ou bezwen pwogrese, se pou rete viv ansanm avèk fanmi ou. Paske Bondye mete nou ansanm pou nou kapab viv. Kisa Bondye fè? Kisa Bondye bezwen? Li bezwen pou nou kapab viv ansanm. Legliz p ap pwogrese lè nou divize, men lòske nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab viv, legliz ap gen lapè, paske legliz pa renmen divòs, legliz pa pwogrese nan divòs. Se sa k fè nou youn nou bezwen renmen lòt. Sonje ke okòmansman m te di ke bon, Satan pa renmen le mo maryaj. Paske le mo maryaj siyifi inyon, e Satan pa renmen inyon, li renmen divize, lòske yonn ap voye sou lòt, yonn ap pale lòt mal, yonn ap fè mechanste kont lòt, li renmen sa. Se lè sa ou santi w gran fanm, se lè sa ou santi w gran gason, ebyen la pa gen Espri Bondye ladan. Ou konnen gen desizyon ki vin nan tèt ou, ide ki vin nan tèt ou, ide sa se pa ide Bondye li ye, se ide Satan. Piske ou se, non sèlman nou gen de fanmi, non sèlman nou fanmi nou marye ansanm, men nan Kris nou fanmi tou, paske Kris te vin mouri sou lakwa pou l kapab ini nou. Donk, lè w gen yon pwoblèm, yon tèt chaje, ou pa konn kisa pou w kapab fè ansanm avèk li, avan ke ou pran desizyon, al sou jenou. Al sou jenou, al mande Seyè a gras, favè, pou w kapab konnen èske sa w ap fè a li fasil. Li pa fasil pou w kapab gen bon maryaj pou 40 tan, pou 20 tan, pou 50 an. Li pa fasil. Natirèlman, ap toujou gen ti difikilte, ap toujou gen enkonvenyan. Men mande Bondye fòs avèk kouraj pou w kapab simonte yo. Lè fini se pou w kapab desann kòlè, nou kòlè, nou gen kòlè twòp. Gen anpil ladan yo, imedyatman ke y ap travay, yo gen yon paycheck, yo kondwi machin, yo mari pa, yo pa ka pran lòd nan men mari. Se pa sa Bib la di. Bib la di mari w se konseye w ke l ye. Madanm ou se konseye w ke l ye. Fòk nou kapab mete tèt nou ansanm pou nou kapab pwogrese. Lè youn fè 2 dola, lòt la fè 1 dola, nou mete sa ansanm pou nou regle afè nou, plis afè timoun yo demen si Dye vle. Bien-aimés dans le Seigneur, nou, si nou ta kòmanse pale de maryaj, nou sèlman pran yon bout, nou koupe l bout pa bout, nou mete nan makout, paske lè a pa, tankou pastè Ronald ta di, pa gen lè. Men si ou ta vle kòman pale de maryaj, nou gen anpil pou nou te kapab di. Men malerezman, malgre gen moun, menm si w pale depi jodi a jis rive demen si Dye ve, sa yo deside fè a, se li menm ke y ap fè. Men nou ta va konseye w dans l'amour de Christ, pou youn kapab sipòte lòt, pou youn kapab renmen lòt. Se pa aprè divòs pou di, ah non, m pa t vle divòse non, m pèdi madanm mwen, m pèdi mari m. Non, se avan pou w kapab wè ke w gon mari nan men w, eseye pou w kapab kenbe. Ou gon madanm nan men w, eseye pou w kapab kenbe. Chak moun gen responsablite pa yo. Bib la di ke mari a se chèf madanm nan ke l ye. Li di madanm nan se pou w kapab soumèt anba mari a. Si ou konnen ou twò eklere, ou twò gran fanm, ou pap tande mari a, ou pap kapab gen mari. Paske fò w gen mari, fòk ou kapab tande. Ma gason an menm bagay, si w konnen ou twò pwisan, ou twò fò, ou pap tande sa mari a di w. Gen de bagay. Gen moun ki ba w konsèy, ki ba w ti lejè konsèy, anpi konsèy sa a, se yon gwo konsèy ke li ye. Kite mwen fini pou m kapab di w kisa k pase m avèk Judith. E pa konsa non, li avoka, li gran fanm bagay. Lontan li te timoun. Mwen genyen yon kay nan 88, epi youn nan tenant yo rele m, li di m konsa li fèmen kle l andedan. Lè sa potko gen selilafòn, li rele m nan telefòn lakay la. Epi lè m rive, m di Judith, e Judith di m konsa, Papi, te gen youn nan tenant yo ki rele w, li di fèmen kle anndan pou al ouvri pou li. M di, oh non, m pa prale. Nan lè sa a, m pa prale, m pa prale. Judith di m konsa, Papi, al ouvri pòt la pou li non, tout moun make mistake. M tande sa l di m nan, m renmen tande moun, m renmen, m tande sa l di m nan. Lè fini, m al ouvri pòt la pou tenant lan voye pou l antre. Tenant lan tèlman kontan, m kwè se premyè fwa nan vi li te resevwa on moun konsa. Se lè sa m vin reflechi, m di gade sa Judith di m nan, m obeyi, men li pase byen, tenant lan kontan. Sa vle di moun nan gen dwa ba w ti konsèy tou piti, ou aksepte ti konsèy la e ou gen siksè nan konsèy la. Bien-aimé dans le Seigneur, lè a rive nou pa kapab kontinye plis. Men sa ke nou ta kapab te konseye w, e menm si ou pa bliye anyen de sa ke m te di a, se pou eseye pou w kapab viv ansanm avèk mari w. Se pa ke l bon non, men eseye pou w kapab viv avèk l paske l deja nan men w. Gason an, se pou eseye, e madanm nan, se pou eseye pou kapab viv ansanm avèk mari a. Li dwat e gòch, men aksepte l jan l ye a. Li pran chosèt la, li mete l sou tab la. Li pran soulye a, li mete l sou fou a. Aksepte l, paske l deja nan men w. Ou kapab obsève l, men obsève l yon fason pou w pa britalize l. Gen anpil maryaj ki kraze, se paske youn pa konn kòman pou yo pale avèk lòt. Bien-aimé dans le Seigneur, nou ta sijere w dans l'amour de Christ, an nou rete youn ansanm avèk lòt. An nou rete youn ansanm avèk lòt. An nou rete youn ansanm avèk lòt, ke Bondye kapab beni. Pastè Mary pale.